Sa se ansyen lopital militè ki te gen nan Sitadèl la. Ah bon, la te gen lopital tou? Wi, lopital militè. Se la ke lè ouvriye ki t ap travay gen dwa te pran yon frakti, se la ke Christophe te konn arive ba l swen. Menm lè a no jou, li pa itilize ankò, moun yo plis fè seri de bagay, met depo ladan l pou met brevaj yo ba l. Men sa pa enposib pou nou kapab viv li. M ap ouvri pòt lan pou nou kapab wè kòman li te konstwi a sèt epòk. Ok. Waw! Anndan fè fre! Wi. Se materyèl pwodui ki fèt ansanm avè l, li pa ka pa fè fre. Ou gen lacho, ou gen brik, se bagay ki kenbe frechè anpil. Se sa se lopital lan sa. Bal sa n ap gade yo la, se sou René Garcia Préval ke yo t ap kreye mwayen pou te mete liminasyon anndan an. Sa se batri envètè, sa yo pa orijinal non, se bal tou resamman la ke yo gen la, sa pa orijinal. Sa se lopital la sa. Ok. E li n ap viv la. Kounye a la, ki kote nou prale la? Nou pral rantre anndan fyèf Sitadèl la. Ok. N ap gade sa la, se youn nan gwo koze ki toujou ap fè m reflechi. Lè m ap gade sa, m toujou met nan tèt se yon wòch, men non se pa yon wòch. Se pa yon wòch sa ye? Se yon rès mòtye sa. Ok. Se rès mòtye sa ki vin arive fè nou revele ke Sitadèl la li pa t fin konstwi. Pa rapò lè ouvriye ki t ap travay avèk Christophe yo te apri Christophe mouri, ou konnen lè w gen yon gwoup de moun w ap dijere ansanm avè yo, w ap fonksyone avè yo, gen sa k renmen w, gen sa k pa renmen w. Lè yo te tande Christophe mouri, gen sa k t ap kriye, gen sa k te kontan, yo te arive kite mòtye sa la, li vin devni tankou se yon wòch. E lè n rantre anndan Sitadèl la, nou pral jwenn lòt pi gwo pil mòtye toujou. E sa fè lè n ap gade la a, wè Sitadèl la li pa t gentan fini. W ap gade tèt fenèt sa yo ke Christophe se mete li t ap mete sou yo toujou. Ok. Kòman Christophe fè arive mouri? Sa se gwo koze toujou. Se moman mwad out, se moman fèt o Kap Ayisyen. E se menm moman sa tou fèt limonad fete, fèt Grann Sentàn. Pandan Christophe sot asiste mès nan legliz Kap Ayisyen, lè li rive nan yon zòn yo bay pou Kafou Lamò ki rele a Wanament. Li jwenn yon dam ki sou yon ti bourik. Dam nan di Christophe, ou menm se yon wè w sot asiste mès nan legliz Kap Ayisyen, li ta enpòtan pou al asiste mès nan legliz katolik Limonad. Vrèman vre, Christophe fè vire charyo a antre a Limonad. Bonjou. Lè ke tout swiv y ap swiv dam nan sou bourik la, li pa janm ka arive jwenn dam nan. Dam nan ap kouri bourik la. Lè rive nan yon distans, yon kafou bèl pou kafou Mòn Aza, ke ou kapab rantre a boudmè Limonad. Li gen yon toubiyon ki fèt, yo pa si bourik la monte, si l desann. Men Christophe te toujou kontinye ale Limonad. Lè ke l rive Limonad, prèt la te deja sanse fini sèvis lan. Kounye a li te arive al kot prèt la pou li te pale ansanm avè l, pou li te di èske li kapab refè sèvis la pou li ankò paske li rive an reta. Prèt la di non, ou chèf nan wayòm mwen, m chèf nan legliz mwen. Ou konnen a sèt epòk, nèg sa yo pa t dakò pou m pale avè yo nenpòt ki jan, se yon wa, ke Christophe te estomake, li te fache. Kounye a li te deplase nan pozisyon ke l te ye a pou li te arive rive sou pè a. Men gen moun ki di se majik pè a, nou menm pou fòmasyon ke nou pran, nou di se yon stwòk ke l te fè, li tonbe, li paralize, bò dwat li avèk bò goch li paralize. Men Christophe gen yon sant de sante ke l te fè a Limonad, anojou k ap fonksyone. Ki toujou ap fonksyone? Anojou. Ke yo te pran Christophe, yo te ale ansanm avè l nan sant de sante a, yo t al ba l sèvis. Tout sa ke yo fè pou Christophe, pa janm gen anyen ki mache byen pou Christophe. Tande ak wè, se de bagay diferan. La a, nou te toujou konn ap tande, nou etidye sa nan istwa, nou etidye nan jeyografi, men nou pa t janm ka wè l. Men jounen jodi a, nou tout ki pa t konn wè l, tout moun ki poko vin Sitadèl, nou pral viv li. La a, n ap gade boulèt sa yo la, n ap gade la, se boulèt grenad ke yo ye. Poukisa yo rele yo boulèt grenad? Se yo te gen yon kòlonn ti grenn anndan yo. Lè yo antre l nan aparèy lan, yo mete poud lan, yo limen tòch lan, li pati, e pa sèl sa n ap gade a ki fè dega. Tout ti grenn ki anndan yo fè dega. Kote l tonbe, si se kay jwenn li kraze kay, si se moun y ap touye moun, sa y jwenn an y ap fè. La ankò n ap gade boulèt sa ankò la, sa rele boulèt se pousyè. Poukisa yo rele l boulèt se pousyè? Se pa rapò lè l pati, li pati tout an likid tankou se yon dlo ki ap vini sou li. Sa li jwenn ansanm avè l, l ap frape l, l ap kraze l. Se sa k fè yo rele sa boulèt se pousyè. Nou pral montre nou kòman yo te konn itilize yo a sèt epòk. Men, ki kantite w di k gen la a? Anviwon 100 000 boulèt. Waw! Anviwon 100 000 boulèt ke yo poko janm ka rive rekontwole yo paske li gen ki anndan Sitadèl la tou. E pa sèl deyò a ki genyen. E menm lè sa nou ap gade a, gen anpil nan yo ki desann anba tè an tou. Paske yo la tèlman lontan, lè lapli ap tonbe tè a mou, y ap desann. Ok, n ap avanse. Men, yo di m moun pa ka soulve, pa ka manyen youn la, pa ka leve youn. Ban m eseye leve sa. Non, ou ka leve, se sèl pran ou pa ka pran, paske ou pa otorize pou pran. Non, yo di m, non, men pandan w di moun pa otorize pou pran, te gen yon lè m t ap gade yon atik ki te sòti, genlè ta sanble te gen moun ki te antre la ki pran kay la avè l. Bon, men sa k te pase, se rezon sa k fè yo vin mete sekirite. Paske moman sa pa t gen sekirite nan Sitadèl la. Yon lye konsa pa t sipoze ap viv san sekirite. Vle di la, jiska mentnan, yon moun vini la, li pa pran. Paske li pa gen okenn ansèy ki make ki di pa manyen, pa touche. Paske ta sipoze gen yon ansèy. M swete ke pandan nou menm n ap pale la a, e lemond antye petèt pral viv nou, mesaj la kapab ale pi lwen pou otorite yo kapab met nan tèt, fò ta ka kreye mwayen pou mete yon bagay pou ekri ke moun pa touche boulèt yo, moun pa touche anyen nan Sitadèl la. Paske sanzavan sa, kenpòt moun ka vini, yo kapab pran ale ansanm avè l. Bon, non sèlman sa, yo ka mete, yo te ka mete kamera tou oubyen mete pòs sekirite chak kote yo pa vle moun leve al avèk yon bagay. Paske sa yo la e pa ti koze sa yo, paske mwen chak m ap gade yo m santi se yo, yo fè m santi m fyè dèske mwen m se Ayisyen. Sa vle di tout sa yo nèt se Christophe ki fè yo an Ayiti? An Ayiti yo la, pa bèy ki soti nan peyi etranje sa yo. E sa yo se preparasyon yo te ye pou te kapab konbat edmi, men chans nou menm ki fè nou wè paske gè a pa t gentan fèt, e sa ki fè nou gen tout sa yo la. Li te ka pa ase menm pou nou goumen ansanm avèk edmi yo. Ok. Ok, n ap avanse pou nou wè kòman yo te konn itilize yo. Lè yo pran boulèt lan, yo rantre nan bouch pyès kanon an. N ap gade bouch lan, n ap gade l la, yo rantre l nan bouch pyès kanon an, yo rantre l ladan l. Men sa genlè gen yon boulèt ki kole anndan l. Li gen yon piti. Ok. E yo pran poud la, yo vide poud la la ansanm avèk yon tòch. Yo pran pandan avèk yon bagay yo rele banbou, yo desann poud la ladan l. Epi yo gen yon tòch la yo alime, yo mete nan dèyè e pyès kanon an. Parapò konsantrasyon poud lan e avèk chalè e ki fèt lan, li pati kote li pati a li fè dega. Dega. Se tankou se yon gachèt a zam depi li pati, li fè dega. Ok. Men sa li menm, se li menm ki rele kanno a? Sa se pyès kanon. Ok. Boulèt la, se li n ap gade la, se gwo koze sa n ap gade la. Sa e boulèt yo. Sa se pyès kanon. Se aparèy la ki te konn itilize pou fonksyone. Sa fèt, se nimewo l se A 1772. Sa vle di chak gon nimewo? Chak gen yon nimewo. Ok. Chak gon nimewo. Sa w ap gade la ankò, sa se N pren, 6 pren, 1800, 1000 P, P, 4884. Ok. Sa vle di tout sa yo nèt se. Tout sa yo nèt se toujou menm bagay la, wi. Men se pa sou charyo sa ke yo te ye. Sou charyo ke yo te ye a te pi wo, se pa rapò se nan dan Sitadèl la menm ke yo te ye. Ok. Pa rapò kon Sitadèl la ap rantre nan laj, yo pa ta vle ke pou epesè an kraze miray lan, ministè touris avèk ISPAN te fè yon aranjman, yo desann yo avèk pouli nan espas sa. Ok. Men se pa la pozisyon orijinal yo ye non. Ok. Pozisyon se anndan Sitadèl la menm yo ye. Oh, ok, nan fenèt yo? Wi, anndan fenèt yo, chak fenèt ou antre nan Sitadèl la, w ap wè yon pyès kanon nan chak fenèt. E sa, chak espas ki te gen 5 pyès kanon la, yo rele yon batri. Ok. Batri a vle di apatman. Ok. Ke nou pral rantre Sitadèl la, nou pral viv tout sa yo. N ap avanse pou n al viv evènman sa ki gen anndan Sitadèl la. Ok. La, pandan ke n ap rantre anndan Sitadèl la toujou, se toujou menm pawòl yo toujou. Sa se pa pòt orijinal ke li ye, se renovasyon ke li ye. Orijinal la, li ye nan yon mize anndan Sitadèl la. Ok. N ap avanse. Men, n ap gen chans wè orijinal la jodi a? Bon, jodi samdi, l ap difisil paske moun ki ta sipoze fè nou wè la, yo pa la. Ok. La, n ap gade la batterie du Prince Royal. N ap avanse. Nan tout espas ke n ap gade la yo toujou, se pati ki frisire pa rapò tranblemanndetè 1842 ki te kraze vil Okap e ki arive detwi Palè San Sousi. Li te gen kèk ti soukous ki te pote pou sitadèl la. Soukous sa yo ki te pote pou sitadèl la, men li pa t ka kraze sitadèl la. Men gen zòn ki frisire ladan l, yo pa kite moun al nan, ou gen dwa ap desann wòch ka glise anba pye w, ou ka tonbe, ou ka gen pwoblèm, yo pa kite moun al ladan l. Men a sèt epòk Christophe t ap bati sitadèl, pa te gen sa k te rele yo lanbadè, pa t gen EDH. Christophe te kreye yon mwayen nan kote n ap gade la a, li te mèt se yon bon etwal ki klere, w ap jwenn yon iliminasyon anndan espas kote ke nou ye la a. E pou nou ale pi lwen, pou nou ale pi lwen nan istwa pa nou, nou menm, nou tout konnen nou menm, se Ayisyen ke nou ye, nou desandan Afriken. Nou gen nan espas kote n ap viv la a, byen ke la se baz sitadèl la menm, se baz sitadèl la, konstriksyon an pa fèt sou fondasyon, n ap gade wòch sa a, se baz sitadèl la. Men, daprè sa nou menm nou toujou tande, nou konnen nou menm se Ayisyen ke nou ye, se vodouyizan nou ye anplis.